Si nou pa nan bouda nou, e granmoun nan. Si nou pa nan bouda nou, nou wè l wi. Bèl imaj. Bèl imaj. Ou wè sa m sou la. Wè la. Yon moun ki poko abòne avèk chanèl la, prese prese kouri al abòne. Konsa m sou la, paske la apati de madi ki la, n ap kòmanse lage bèl feyton. N ap kòmanse feyton an. Konsa m sou. Ou wè, bèl bagay. Ou wè. Pa bò isi, nou bay maladi pou nou. Bay maladi. Nou pa pè sa, ou konprann? Nou pa pè sa. E, wè sa, wè sa, nou gen sa pou maladi a, depi li vini, nou flache l avè l fla. Epi, ou konprann, li tou pase kaka sou maladi a. M tande ou di Woodboy te an Frans, li pran l. Men menm an Repiblik Dominiken, m pa ka pran l. Ou konprann sa m di w la? Gozo! Boulo, ven acá. Konprann sa m di nou an, men li. Wi, men mwen ki te di yon moun ki bezwen plis enfòmasyon toujou moute sou Billy de Production. Ou ka jwenn bon bagay. Sa la fè, ton fè la, sa la dèyè. Ou pa konn anyen non. Ou pa konn gozo pou jan de konn anyen. Ou pa konn anyen. Anyen. Se sa wi. Anyen. Se n ap viv nan peyi nou pa gen, nou pa gen reponn. Sèl Bondye ka avè nou. Anyen. Yes, bon bagay. E bagay la. Ay bagay malè. Avèk djaz la wi. Bagay malè, ou konprann. Egri. Egri. Egri k ap egri.